Lè m te timoun, m ap grandi nan peyi Dayiti, m sonje nan de twa liv, m te konn tonbe sou fraz sa ki di ke Ayiti se yon peyi esansyèlman agrikòl. E se sa k fè nan peyi Dayiti, chak premye me nou te konn fete fête du travail et de l'agriculture. Premye me ane sa a, nan peyi Lafrans, mwen deside pati al gade kòman moun pa bò isit konsevwa sa yo rele premye me, kòman yo abòde l, kòman yo ankadre l. E mwen tonbe sou yon aktivite ki te ase dwòl, men m rantre ladan l kanmenm pou m eseye wè ki sa l ye, pou m konprann sa moun yo vle fè, sa moun yo vle di pa la, e m rive yon kote, m ap gade ekspozisyon machin kote ke se aktivite sa a moun yo chwazi fè le premye me egzakteman pou yo kapab fete fèt di travay la. Men youn nan bagay ki atire atansyon m, se ke gon seri de ekspozan, gon seri de mak, gon seri de fabrikan fransèz dotomobil ki disparèt depi lèzane 60, 70, menm lèzane 30, e poutan travay yo, eritaj lan rete la, yo toujou ap ba l valè, yo toujou ap mete l an evidans, e yo toujou ap raple jèn oubyen jenerasyon aktyèl lan, men sa moun sa yo te fè. Se sa k fè si n ap gade, n ap wè yon seri de mak tankou Talbot, oubyen Talbot ki te egziste de, ki te Talbot ki pran nesans an 1916, n ap gade, n ap wè Talbot prezante nou, gen de twa modèl jouk jounen jodi an. Si nou gade modèl sa yo, n ap panse se de machin ki fèk soti nan izin, e poutan lè w pran modèl Talbot M67 lan, se yon machin ki kite izin an 1931. Lè w pran Talbot T120 an, se yon machin ke Talbot fabrike an 1935. N ap imajine machin sa, gen youn nan modèl yo la nan ekspozisyon yo, ki prèske flanban nèf. E lè w gade machin nan, w gen enpresyon l fèk soti nan izin. E si nou eseye pran de mak ki disparèt, si nou pran Amilcar, pa egzanp, Amilcar, se te yon mak ki te fonde an 1921. Si nou pran Simca, Simca se te yon mak ki te fonde an 1934. Si nou pran Delahaye, yon mak de liks ki te fonde an 1894. E nou wè ekspozan sa yo, gen machin sa yo ki vivan, k ap woule flanban nèf jiska jounen jodi a. Si nou pran la mak Hotchkiss, se yon mak ki te pran nesans an 1903, e nou gade nou wè fabrikan sa yo toujou gen de machin, pandan ke sosyete an pa egziste, men travay yo pa ka mouri. E nan fèt di travay lan, jounen ki reprezante fèt di travay lan, pa gen pi bèl jounen pou yo kapab kontinye ap imòtalize travay ke moun sa yo te fè. E lè nou pran la fameuse station d'essence à double réservoir à main, sa ke nou rele l'Aster lan. L'Aster se yon ponp d'essence ke nèg yo fè. Yo itilize l jiske dan lè zane 70, 80. E nou wè gen yon modèl la k ap montre nou kòman ponp desans te kòmanse pran nesans, e modèl sa a se yon modèl de 1930. Tout sa pou m di nou ki sa, lè nou gade gon seri de ekspozan ki toujou la, ki te egziste, ki toujou la, ki kontinye ap pwogrese, ki kontinye ap evolye. Nou wè plizyè modèl, nou wè Mercedes, nou wè Citroën, nou wè Peugeot. Gon Peugeot la de 1922. Se te la Peugeot 172 avèk 4 chevo ki la jiska 1960, ki la depi 1921. Si nou gade Peugeot sa, li prèske wa di se yon machin ki sot nan izin, k ap woule toujou. Lè nou gade Peugeot, lòt modèl lan ki 1921, se yon bagay ase enteresan. E tout sa pou m di nou ki sa, pa bò isit, lè moun yo ap fete fèt di travay, se pa yon fèt yo pran konsa konsa, se yon fèt ke yo sonje ki travay yon seri de moun te konn fè pou pèmèt sosyete an evolye, pou yo kapab rive montre nou ki kote sosyete an soti nan yon seri de domèn, ki kote sosyete an ye jounen jodi an nan yon seri de domèn. M ap lese nou imajine de vye machin Delahaye an 1894 jiska dènyè Porsche lan ke n ap gade devan nou an, se yon bagay ekstrawòdinè. E tout sa m dekouvri sa nan Fête du Travail, kisa sa gen pou l wè avèk mizik, sa gen pou wè ke se yon eritaj, menm si sosyete yo pa la, menm si genyen ki la, menm si genyen ki pa la, men yo aranje yo ke eritaj sa li pa mouri. Ou konprann? Se pa tankou jounen jodi an, si w mande yon timoun kiyès ki Gérard Dupervil, li pa konnen. Si w mande yon timoun kiyès ki Raoul Guillaume, li pa konnen. Si w mande yon nèg kiyès ki Derosier, li pa konnen. Duroseau, li pa konnen. E se de moun ki fabrike nwayo di mizik ayisyèn nan pou fè ke mizik sa yo sa ke l ye a. Si yon moun mande, si m mande yon jenerasyon kounye a kiyès ki Nina Maton, yo pa konnen. Petèt a la rigè yo ka sonje Lumane Casimir, men nou gon seri de òm, nou gon seri de fanm ki fòje mizik ayisyèn nan. Podyab, lè n ap fete fèt di travay, travay moun sa yo, yo tonbe nan loubli. Nou menm nan mizik, nou ta sipoze aranje nou pou travay moun sa yo pa tonbe nan loubli. E ki bèl moman pou nou ta pwofite ap lanse de vrè emisyon pou prezante moun sa yo, biyografi yo, kiyès yo te ye, istwa yo. Pa gen pi bèl moman non ke nan fèt di travay la pou nou ta fè sa, paske travay, menm si moun sa yo mouri, travay yo pa ka mouri. Nou konprann? E se nan kout kat sa ke mwen panse li te ka ase enteresan pou jounen travay la, pou nou ta ka mete limyè sou pil atis ke nou genyen nan peyi an ki pase dèzane k ap travay, e travay sa li imòtèl, men nou pa fè anyen pou n mete eritaj sa an valè, pou n fè dè emisyon ase seryez pou n kapab raple jenès lan, si jodi a y ap pwofite de mizik ayisyèn nan, nou gon pakèt moun ki te goumen, ki te travay pou yo te mete mizik ayisyèn nan la jounen jodi a. Si nou pran de moun tèl ke Kamèn Bouard, si nou pran Lina Maton, si nou pran Jacqueline Laudun, Denis, si nou pran de moniman tèl ke Fédia Laguerre, si nou pran Martha Jean-Claude, si nou pran Claudette, nou pran Carole Demesmin, nou pran Lumane Casimir, e nou pran Toto Bissainthe, nou pran nou pran Emerante Despradines, tout moun sa yo, yo fè yon travay kolosal, yo kite yon travay kolosal, e se t ap yon bèl inisyativ pou jounen premye me an, pandan ke n ap fete fèt di travay, pou n ta mete travay moun sa yo an valè. M ap pale de moun k ap travay nan domèn kiltirèl e mizikal espesyalman. Tout travay kapab mete an valè. E m panse ke lane pwochèn, nou menm k ap pale de mizik ki konsantre nan domèn mizikal la sèlman, n a panse a fè yon bagay pou nou imòtalize travay moun sa yo, eritaj sakre ke yo kite pou mizik ayisyèn nan, pou jenerasyon k ap vini, pou non moun sa yo pa tonbe nan loubli. Paske travay yo pa ka tonbe.